Men fò nou bay pèp la eksplikasyon sou sa k ap pase yo. Li pa gen sans. Li pa gen sans. Li pa gen sans pou w rete enpwisan konsa pou w ap gade yon anak ki rele Migné k ap fè tout sa. Si gen dezakò avèk coach lan, ki bagay, ban m di w, se sèl peyi m wè ki toujou ap pran pòz yo pa renmen kriz, yo pa vle moun konn sa k ap. Gwo Lafrans ki sot fè tout final sa yo, Lafrans ki pandan plizyè ane kenbe foutbòl la nan kou, nan gagann, Lafrans pral konn yon gwo kriz an 2010. Ann ale. Bien sûr. Ban m di w. Ki se yon renesans. Yon renesans. Men si w pa bay tèt ou chans pou kriz sa yo egziste, si w pa afwonte yo, kòman ou pral fè fè yon lòt bagay? Non, paske, regarde, il faut faire, il faut garder une belle image devant la FIFA, devant Infantino et le corrompu. C'est comme si nou se komite nòmalizasyon, fò n fè bagay yo byen, ou konprann? Pa de vag. Wi, pa de vag. Fò n fè bagay yo byen, fò nou gon jan pou nou fonksyone la, bagay pou yo tout wè n ap jere. Sa pa mennen okenn kote. Pou yo konprann ke n ap jere, nou p ap jere anyen. Excusez-moi, men nou p ap jere anyen. Mwen menm, m p ap pran nan sa. M pa renmen demagoji k ap fèt la. M pa renmen l. Si se vre, nou gen tout tan sa a, n ap evre nan foutbòl nan peyi an, bay on lòt modèl.